Hello tout zanmi yo, kòman nou ye? Jodi a mwen pote 20 ekspresyon anglè pou ou. 20 ekspresyon anglè ke w ap bezwen konnen pou w kapab fè pwogrè nan lang nan. Mèsi a tout moun ki abòne, mèsi a tout moun ki peze ti kè ak fè l vin wouj. E sitou, tout moun ki mete videyo a nan favorites, ki peze ti bouton kare ak fè l vin jòn, pou yo kapab retounen nan videyo a, pou yo fè pratik. Number 1, take it easy. Take it easy. Al dousman. Oubyen pran san w. Number 2, stay together. Stay together. Ret ansanm. Number 3, join us for dinner. Join us for dinner. Vin dine avèk nou. Number 4, keep up the good work. Keep up the good work. Kontinye fè bon travay. Number 5, no one knows my problem. No one knows my problem. Pèsonn pa konn pwoblèm mwen. Number 6, this is really painful. This is really painful. Sa reyèlman fè mal. Number 7, who are you? Who are you? Ki moun ou ye? Number 8, where are you from? Moun ki bò w ye? Where are you from? Number 9, is it true? Is it true? Èske se vre? Number 10, leave me alone. Leave me alone. Kite m an repo. Number 11, come here. Come here. Vini m pale w. Number 12, go away. Go away, al fè wout ou. Number 13, I can't hear you. I can't hear you. M pa ka tande w. Number 14, give me a kiss. Give me a kiss. Boom. Number 15, give me a hug. Give me a hug. Anbrase m. Number 16, I'm proud of you. I'm proud of you. Mwen fyè de ou. Number 17, stop it. Stop it. Arèt. Rete. Number 18, give it to me. Give it to me. Ban mwen. Number 19, throw it away. Throw it away. Voye l jete. And number 20, I am happy for you. I am happy for you. Se te 20 fraz sa yo ke m te pote pou nou. Èske gen kanpe? Non, pa gen kanpe. Batay la ap kontinye. A la pwochèn okazyon pou yon lòt videyo.